Hello guys, kòman nou ye? Jodi a m tounen back ak yon lòt videyo. Videyo jodi a se yon prank. M pral rele Toto nan telefòn, m pral prank li. Ann swiv ansanm. Hello? Hello. Good afternoon. Hello? Hello. Good afternoon, Toto. Yes, Mado. Kòman w ye la? Se Fayou. Mwen byen. Kòman w ye? Byen, mwen se ou. Mwen byen, wi. Pa pi mal. Ah, ok. Ok. M just pa t tande w m rele w. Byen. Telefòn ou. Telefòn nan m nan gon ti pwoblèm. M rele l, mete, m poz. Kè m ap sote. Mwen apèl la te koupe. Gen yon moun ki te rele m sou telefòn nan. Ah, ok. M rele w la pou m ka di w yon bagay, wi. Yeah, pale non. Ok, e sa m t ap di w lè ou te wè foto m yo sou stati a, ou mande m yo m voye pou ou. Ou just pran foto yo, ou voye ba zanmi w. Lè m te voye foto yo pou ou, m te di pou w voye yo pou moun. Pou ki moun te voye? Ou pran yo, ou voye ba zanmi w Kalann. Ti blan wè yo sou stati a, li di se ou ki voye yo pou li. Mwen menm. Li wè yo sou Facebook, se pa mwen ki voye yo, m pa pale avè l mwen menm. Paske manmzèl son tande. Li di se ou ki voye foto yo bay. Lè m te voye foto yo pou ou tonton, m te di konsa pou gò voye yo pou moun. Ou wè yo sou stati ou mande m foto yo, m voye yo pou ou, m te di pou gò voye yo pou moun, ou voye yo pou li. Se pa vre, se pa mwen ki voye yo bay. Mande l pèsiste, sa se pou frekan li di sa, mwen avè l nou pa pale, nou pa byen. Kote m jwenn li menm nimewo l m pa konnen menm. Pa panse sa tande. Li di se ou ki voye m fache, sa fè nan 3 jou m pa t ekri w, se pou sa ou m te di w pou gò voye yo pou moun ou voye yo pou li. Lè ti blan wè yo sou stati a li mande kote li jwenn yo, li di se ou ki voye yo pou li. Se pa vre pitit, se pa vre. Paske mwen ak manmzèl nou pa pale, lè fini m pa gen foto sou m pa gen foto sou galri m. Depi m pa kedel telefòn nan, kedel clean galri m, m pa janm gen foto sou galri m. Foto m te foto m te voye pou ou a ke foto m te voye pou te ka voye pou Nenen yo ou voye yo bay. Li di se ou ki voye yo pou li tonton. Ou konn pale avèl se ou ki voye yo bay vre. M di w non wi. Li pa tap pran yo sou Facebook. Li pa t ka wè yo. Li pa tap pran yo sou Facebook. M pa zanman'y sou Facebook. Tout moun pa ka wè paj yon moun sou Facebook. M pa zanman'y, m pa konn ki non, m pa zanmi ey sou Facebook, m pa konn ki non y mete sou Facebook. Menm si w pa zanmi moun nan, i ka wè, i vin di w se pa mwen menm ki voye ankò. I di se ou, se ou ki voye, m te di w pou go voye foto m ba moun. Menm mwen avè nou pa pale, m pa gen telefòn al. M pa renmen sa vre non, m just lè m voye yon foto an pou yon moun, lè m di yon moun pou gay voye l pou moun, pou gay voye l pou moun. Koute sa m di w la, m di w telefòn ay pèdi sou telefòn nan depi avan papa l mouri a, m pa janm pale avè l menm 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 menm. Pa koute sa. Ou te di m pinga m ba moun foto w, m pa t janm voye foto w ba moun. Epi kareman i met foto an sou stati san se pa mwen k voye yo bay i mete yo sou stati ey. M pa renmen sa menm. Li met lajan andedan epi se mwen ki mete yo. Paske mwen ba li yo paske mwen avè l nou pa pale. Li di se ou menm. Lè ti blan mande kote li jwenn foto li di se tonton an ki voye foto a Faedli yo pou mwen wi. M te mande li foto a m te wè li voye foto a Faedli pou mwen wè Faedli. M pa tap janm fè yon bagay konsa. Pase yo te dim pinga m pa moun foto. M pa te sa lòd. Anben ok, mwen se paske se ou li di, m just rele w jodi a pou m di w sa paske m pa renmen sa. Lè m voye foto an pou yon moun, depi m di pa voye pou moun, pou gay voye pou lòt moun. M pa tap janm fè sa men se sou Facebook fi a jwenn foto a tande. Anben ok. Paske m tap gade sou M tap gade sou Facebook nan 2 jou m te wè tout foto kote wap danse sou tiktok tout bagay. Ok. Alò si si gade wè yo sou tiktok sou Facebook tout moun ka wè foto a moun sou Facebook. Se pa menm se menm Men si yon moun wè si yon moun wè yon foto a yon moun sou Facebook si moun nan pa baw foto a ou pa ka pran foto a sou Facebook pou wap mete sou telefòn ou fè fè lòt moun wè. Sa pa yon bon bagay. Bon lòt jou m wè wap danse sou tiktok wap pale eske se m pa nan m pa sou paj ou m just rive sou paj la m wèl. Ok. Enben ok, m te jis rele w se paske se li ki te di m, se ou, se ou ki bay foto yo, m te rele w pou m te mande w. Mwen fanm nan nou pa pale tande. Paske m. Paske papa l te mouri m pat voye lajan bay. Paske m konnen se zanmi w li ye, ou toujou pale ansanm avè l, se sa k fè li di se ou ki voye yo bay. Anben ok. Yeah. Just se yon prank tande toutou. Hello. Hello. Yeah. Se yon prank tande. Yeah. Se yon prank, se pa vre. Oh. Ou fè prank mwen. Ou fè prank sou mwen paske m konnen mwen menm m pa tap janm fè bagay konsa. Se yon prank, anben di Team Faedli non. Yon prank e pa vre. Team Faedli. Ou byen pase Team Faedli. E pa vre. Li pa gen foto an vre. Ok. Ebyen ok, paske m konnen li pa gen foto an, men pa vre. Wey. Wi. Hey. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Alright. Ok. Ou pa t ka, ou pa t ka, ou pa t ka pran m pase mwen pou m pa nan kontak. Oh, m pran w la wi. Yeah, ou byen pran m. Ebyen ok. Yeah. Pa gen pwoblèm. Hey, hello guys. Pa bliye like, abòne, pataje. Se la videyo a fini. Bye.